Mesye, jodi a e pou mwen li ye, m jwenn de nèg. Kòman sa? De nèg. Lapè Bondye avèk nou. E mwen salye nou, ou menm ki sou plas sa la a. E kèlkeswa espas ke ou ye, e Bondye beni nou. Apremidi a, mwen vin pale nou de yon nonm ki rele Jezi. Te gen yon nonm. Yo, sa k ap fèt Woodler, men nou poze atè a, men. Poze Badman. Ou vin sou la, ou pa pote anyen non papa. Ki bagay m te pote pou ou? Bon nèg pa gen anyen m pote bay pou ou. Ou konnen nou, ou konnen m bwè, baz ti kepi bwè anpil. Ah, kan yo fin kraze baz ti kepi la? Ale kaka mesye. Nèg yo gen pwoblèm. Ki pwoblèm nèg yo gen? Yo, sa ki fanm sa? Ki fanm sa? Ki fanm sa? Pwoblèm fanm nan men. Ki fanm nan ki to? Fanm nan ban m pwoblèm. Oh! Sa k gen frè mwen, m panse nou ka ye baz wi. Misye toujou ap plede pou nou bay fanm li menm. Fanm sa, fanm sa toujou avè w. Monchè, wè ki fè misye la menm. Y ap pale kote fanm man kote. Misye pa tòg menm. Eh, pa ka tòg pou plenyen pou fanm ba. Pa gen nèg ki pa plenyen pou fanm mesye. Ale la. Kou nan fanm nan tonbe bay. Bay, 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 monchè. Ah, ou menm wè misye, ou gen yon trip sou li. Moun fou monchè. Moun fou. Yon bagay konsa nèg ap. Te gen yon nonm ki te rele Batime, ki te bò rivyè a, ki t ap preche labòn nouvèl. Li t ap di, Retounen vin jwenn Jezi. Ebyen, apremidi a, se pa Batime. Apremidi a, se frè Wildes ki vin pale avè w. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, ebyen, apremidi a, nou vin envite w avèk moun sa a ki ka bay lavi, avèk sèvitè sa a ki kapab transfòme w. Aswè a, ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki fatige, Jezi di, ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki fatige, vin jwenn mwen, m ap ba w repo. Aswè a, mwen pa konnen konbyen moun k ap tande m aswè a ki bezwen yon repo. Mwen pa konnen konbyen moun aswè a ki fatige. Men aswè a, mwen vin envite w, ou menm ki bezwen yon repo lakay Kris la, ou kapab jwenn li. Ou menm k ap chèche yon bagay depi byen lontan ke w pa t ka jwenn li. Men depi w fè lapè avèk Kris, ou kapab jwenn li. Mwen pa bezwen konnen ki ras ke w ye. Mwen pa bezwen konnen ki nasyon ke w ye. Bagay moun fou men, bagay moun fou chapo. Ah, m fou, ok. Yo, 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 mesye, sa k ap fèt? Yo, yo, man, sa k gen tou? Sa k ap fèt la? Men Varia frè m. Men Varia frè m. Yo men, sa nan pou yo la tcheke wi frè. Sa gen menm. Pou vann li ye. Pou vann li Pou vann li ye. Sa nan pou yo la tcheke wi frè. Ou pa renmen l mafya. Pase m ni men. Pase m konnen bòs li ye. Li pa, li pa, li pa, li pa, li pa, li pa, li pa. Sa gen fè pou misye. Non, m ap fè pou misye pou ou. M ap fè pou misye. Age papa, age, age, di m. M ap fè pou misye. Bon ba yo, mwen ba la pye atè mwen. Ay madanm sa w ap pale la frè. Ah bon, e misye mwen ap plen yon madanm bò isi a. Mwen m panse w konsa tou. Wè kòman tòg ye, m ap di w kòman tòg ye. Yo toujou panse pa damou. Epi y ap fou lakay la, y ap kriye. Y ap kraze mwen. Mwen Yo pa ka dòmi. Dènyèman la, mwen pa m nan di m yon bagay la, zantray. Mete m pa tande apre. Se n ap pale tòg, e tòg nou ye nou menm. Ban m ba l, mwen poko sou tòg. Mwen poko sou tòg. Mwen pa konn damou, pa damou devan moun. Devan moun. Men lakay la tèt chaje. La kraze m, devan moun. Se yon bagay konsa l ye frè, mwen menm m pa damou frè. Ou pa damou? Non. Mwen m damou. Mwen nèg konsa e ri m ri yo. Depi w damou. Men gon fason nèg yo fè damou an babay. Ou pa janm kriye menm. Bondye beni nou, mes bien-aimés. Sa bèl nèt. Frè m, Bondye beni nou. Amèn, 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 pastè. Mèsi, Bondye beni nou. Amèn, amèn. Mwen kwè rasta, pastè. Plizyè fwa, mesye, m ap pase bò isi a. Alelouya. Souvan, m wè nou chita la. Kòman plizyè fwa? E pou m rapwoche bò kote nou, e pou m pale avè nou. Mesye, si nèg ap pale bagay serye, nou la n ap pale tenten, mesye, fò m tande l. E men jodi a, e Bondye pale avè m pou m vin pale avèk nou. Men ann tande nèg la non. Men mwen m di w bagay, pastè, Bondye ou pa beni w non, frè. Bondye beni m chak jou, sèvitè. Bondye beni w. Bondye beni nou chak jou. Nou tande, mesye. Bon, ou menm k ap pase nan betiz, pastè, mwen ki yon bagay. Wè sa m di w la. Ok, mèsi frè, mèsi frè. Bondye beni w. Bondye beni w. Kounye la, wi, Bondye beni w. Ok, Bondye beni w. Mesye, mesye, nou ensanse, tande nèg la, mesye. Gad sou li chifonnen konsa. Nou gade, nou wè kòman m fre. Oh wi, nou wè kòman m fre, kòman m ye. Mwen gen gras Bondye nan mwen menm, nan lavi m. Lapè Bondye avè w. E li t ap bon si nou fè lapè avèk Kris. Amèn. e Bondye t ap chanje lavi nou. Bondye beni w. Mwen pa konnen pafwa nan lavi nou ki moman ke nou ka pase difisil. M pa konnen ki moman ke nou menm ki kapab difisil, ka fè dlo rive nan zye nou. Men mesye, Ann tande nèg la. Ann tande ti bon. Lè yon nèg ap preche levanjil, mesye, lè w pran egzanp, mesye, mwen menm m ta kanpe m ap preche levanjil. Gade m pou nou wè, mesye. E de bagay diferan. Men, mesye, Frè m, levanjil la pa pale de chèlbè. Levanjil la pa pale de koulè, de abiman. Levanjil la, depi w fè lapè avèk Kris, ou pa manke anyen ankò. Depi w fè lapè avèk Kris, tout sa ki te difisil pou ou yo fasil. Kòm bonjou. Jounen jodi a, mwen menm avèk nou, mwen vle fè lapè avèk nou. Paske Bondye li menm, Bondye pale avè m pou m vin pale avè nou. Bondye ap rele nou, frè m. Bondye ap rele nou, frè m. Bondye bezwen nou. Lakay Bondye nou ka itil. Si Jezi retounen jodi a, kote n ap ale? Wi, frè pa m, m ap tande w. Nou itil, men nou, Bondye bezwen nou nan travay li. M p ap travay mwen menm. Bondye, men w ap travay pou antre kòb nan pòch ou, men gen yon travay ou pa fè. Labib fè m konnen, li se yon obligasyon pou mwen menm pou m preche nou labòn nouvèl. Amèn. Si nou mouri jodi a, mesye, ki kote nou prale? Men ki kote? Men ki kote? Gen de wout, mesye, gen de chemen. Ki chemen n ap fè? Mesye, nou wè, lè yon moun mouri, li pa, nou kwè si gen moun ki mouri la, mwen menm m p ap achte sèkèy. Veni. Tou veni. Sa tou veni. Lapè Bondye avè w frè m. Sa tou veni, mesye. Si ti ou pa ka rapi, ou wè sa lè m te avèk machin la. Ah, tou veni la. Mwen preche nou labòn nouvèl. Gade fò misye pou nou wè, mesye. Mesye. Fò l bite. Frè m, sè m. Fò pastè a bite. Yon ti pawòl? Frè m. Ou ka lese nou trankil, silvouplè? M ap lese nou trankil. Men gen yon sèl pawòl m ap di nou. N ap tande. Jounen jodi a, mwen menm avè nou, nou pa sou kabann lopital. Mwen menm avè nou. Se gras a soulye a. Nou gen souf de vi. Sa w gen nan soulye nèg la la? Nou pa konn konbyen kòb nou te ka peye pou li. Men Bondye fè nou an gras. Gen sa ki sou kabann lopital. Nou te ka pami yo. Men paske Bondye gen yon travay ke l fè avè nou. Pastè ap preche byen la. Ebyen, nou fè lapè avèk Kris. Mais tu prêches bien, mais pas comme moi. Oh oh! Men Bondye beni nou. Pastè ki pale! Pastè ki pale! Eh, voilà! Pastè ki pale! Oh oh! Jodi a. Oh oh! Li pa ka konn sa w di. Pawòl Bondye a te lakay li. Jodi a, frè m, sè m. Li bèbè. Jodi a. Bondye fè fè M ap kite nou. Amèn. On sèl grenn pawòl m ap di nou. Amèn. Pa bliye. Jezi renmen nou. Li te vèse san nan lakwa pou mwen menm, pou ou menm, pou peche nou yo kapab padone paske nou te pèdi. Ebyen nou retounen vin jwenn Kris. M ap poze yon ti kesyon, pastè. Ki kesyon w ap poze la? Ou gen kò bòz la non. Frè m, depi w vin jwenn Kris, sa yo pa enterese w ankò. M ap toujou la pou m preche nou levanjil. E m ap preche nou levanjil. E fòk nou vin jwenn Bondye. E se devwa m sa pou m vin jwenn Bondye. Frè m, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ale avèk lapè Kris la. Ke Bondye pwoteje nou. Bravo, pastè. Amèn. Benediksyon Bondye akonpanye nou. Wi, men yon lòt benediksyon. Lè w fè lapè avèk Kris. Pou kiyès ou ye, frè pa m? Bondye renmen w, frè m. Bondye renmen w. Bondye renmen w tou, men l pa renmen. Bondye renmen w. Bondye renmen tout moun, pastè. Tè sa w ap viv la, ou konn kiyès ki kreye l? Monchè, ou kòmanse fè m dous, lage pye w non menm. Yo, pastè, ou gentan fè m. Ah, ou kòmanse fè m dous, monchè, lage pye w menm. Mwen lage pye w, pastè. Bondye beni w. Wè nèg yo lage, lage tou menm. Pastè lage w, pastè. Anbe w kiyòs. Atenis kòbòy wa. E se devwa m pou preche levanjil la. Paske fòk ou kontre avèk difikilte, moman difisil sa yo, fòk ou kontre avèk yo. Paske pa bay tèt ou pwoblèm depi ou kontre avèk moman difikilte. Paske levanjil la fò l preche. Nenpòt jan sa ka ye, fò levanjil la preche. Bondye renmen w? Wi, Bondye renmen m, mesye. Ou pa janm gade, gade m byen pou wè. Fò pa wè Bondye renmen m. M deja beni. Non, se pa nan fason ke m di w Bondye renmen w nan non. Bondye vle fè lapè avè w. Wouyy! Ban m lapè a, mesye, wouyy! Bondye vle sove w. Ban m lapè a. Non, le sang de Jésus, non, se pa sa, frè m. Bondye beni w. Bondye renmen w, le sang de Jésus. Non, le sang de Jésus, Bondye vle sove vi w. Ban m le sang de Jésus. Bondye vle chanje w. Bondye vle sove w. Ban m le sang de Jésus. Non. Bondye vle sove w. Se pa kesyon de sa ke m ap pale w. Ban m le sang de Jésus a. Jezi vle fè lapè avè w. Retounen vin jwenn Bondye. Retounen vin jwenn Bondye. L ap jete mwen menm. Ta pou m anpil baz. Sa vle di sou plas sa la m pral ret pou kò m. Bon nèg yo ale monchè, pa nou de a nou pa ka ret la menm. Gad on kaka, sa m rayi, sa m rayi sa. Kisa w wè la? Oh, oh. Apa pastè ki t ap preche nou an la, li ansanm avè yon masisi. Yo kite nèg la tande men, ta fawouche pastè an, nou pa ka kite nèg la preche. M pral dezapwouve, sa vle di wè l pa wè sa? Non, kite nèg la, ba nèg la vag men. Non, ba nèg la vag. Jwenn Bondye. Ban m lapè non. Non, le sang de Jésus. Ban m lapè. Le sang de Jésus. M chase au nom de Jésus de Nazareth. Pa chase m, pa chase m. Au nom de Jésus, le sang de Jésus. M anvi w. Le sang de Jésus. Mezanmi, gad on ti. Non, le sang de Jésus. Tonbe, tonbe dyab. Misye pral kraze peyi a. M te panse w te gen Sentespri Bondye nan ou menm. Ou pa wè nan kisa w pran la ou menm? E rekonèt mwen mesye, jodi a e pou mwen li ye, m jwenn de nèg. Hey! You will end up in McDonald's! Kòman sa? Bati boy!